nan vandredi. Nan vandredi ke m aprann ke yo kidnape Tètè. Men li te gon ti non, Ti Jetè, mwen m pa abitye rele l Evelyne, e Tètè m abitye rele l. Yo kidnape Tètè. Tout pale n pale, negosye, e yo pa janm di n anyen. Arive yon lè, yo vin rive yon lè yo pa pran apèl. Donk, lè nan pale, nan samdi maten, e yo fè Tètè pale ansanm avèk lòt gran sè a. Nan lè Tètè fin pale a lòt gran sè a, se yon dènyè fwa yo t ap fè l pale avè l. Se nan menm samdi sa tou yo voye foto Tètè, bouch li mare, epi zye l bande, epi men bout anba l pa gen rad. Bout anba l pa gen rad, se yon ti dra yo te vole, yo te vlope anba l sèlman. Donk, nan dimanch maten, pandan ke m nan inivèsite, m resevwa yon apèl pa yon kouzen m ki rele Wood, ki di m, men yo fèk rele la, yo di yo jwenn yon demwazèl tèl kote, e ki mouri. Lè m tcheke, lè m rele Enèt, Enèt gentan rive anba, Enèt di m wi, se li menm ke ki mouri an. Donk, m p ap ba w manti, sa te vrèman epate nou. Paske antanke yon ti sè, e se yon timoun ki trè janti, e ki pa janm nan kontak moun, e mwen menm antanke gran frè l, m konn wè l, bon nan madi m te a Tètè, Tètè di m bon Herby, pa bliye bay jounalis la non, paske l te toujou di m li pral ISNAC lòske l fini. Paske ISNAC ke m te aprann jounalis tou. Donk li di depi m fini la m prale ISNAC. Donk li di m pa bliye, m di non sè m p ap bliye. Men m di tou, m te tou di l piga w fè m fache tou sèlman. Epi Tètè vin ale. Epi dènye pale a se te samdi maten, epi dimanch nou resevwa lanmò Tètè. E konsa. Kisa ki te soti nan negosyasyon ant gwoup gang e fanmi la? Bon, yo te mande 100 000 dola US. Nan 100 000 dola US, yo vin rive yon lè nan negosye, nan negosye, yo vin rive yon lè e kòmsi nan betiz y ap pase nou. Yo te menm rive yon lè yo di y ap bay 3, pou yo mèt pote 3 000 dola pou montre y ap pase nou nan betiz. Paske sa t fèt la, yo te gentan byen detèmine ke yo t ap tiye Tètè, pe enpòt fason. Pe enpòt fason, Tètè t ap toujou mouri. Donk, yo te gentan montre ke y ap tiye l. Men lò apre sa, donk, lè Tètè, lè yo fin nan maten an, donk yo resevwa ke Tètè mouri. E Tètè gentan di ke gen yon zanmi li te di ke li pral Dèlma 24, ke mwen menm m p ap viv menm kote a Tètè, paske m pa leve nan menm kay a Tètè. Donk, paske m pa pitit madan marye pè a. Donk, men, nòmalman, sa epate nou anpil. Ok. Pandan ke w di Evelyne Sincère se pa t konn resevwa menas, ban m 2 ou 3 rezon ki te ka koz, menm lè ke l te bay kòb la, yo te ka tiye l. Non, paske yo vin rive yon lè, yo vin rive yon lè, yo desann kòb la. Imagine-toi bien, mesye, nèg la soti a 100 000 dola US, li desann a 15 000 goud. Ou gentan wè e nan betiz nèg ap pase w. Ki lè kidnapè te gen konsyans konsa pou l desann a 15 000 goud? Ou gentan wè nèg la te gentan objektif li nan tèt li. Pe enpòt fason li ta fè tout sa l konnen ansanm avè l. Li ta fè tout sa l konnen ansanm avè l. Men w pa sible yon gwoup gang nan kapital la ki ta dèyè zak sa? Nou pa sible gwoup gang. Mwen, nou pa ka sible gwoup gang paske Tètè grandi nan yon zòn ke tout moun ap pale de kote de non dwa, Tètè pa t janm resevwa okenn menas, anyen ditou, ke la ke n ap viv, ke pe enpòt fason men lè w tande moun ap pale de moun ki grandi nan zòn sa, son sesi, se sela, e la ke n ye. Nou pa resevwa okenn menas, menm yon ti epeng, menm pou yon ti kale wouj, menm ti yon ti je wouj. Sa poko janm fèt sou pyès moun nan fanmi an. Ok, kisa nou genyen kòm eleman denfòmasyon apre kèk jou l fin mouri? Bon, jiska prezan, donk, se pa rapò avèk se ti nèg la, ti jenòm nan, ki te konn pale ansanm avè l, ke relasyon an pa t fèt twò lontan pou mwen m ta rive, pou pè a ta vin arive konnen l. Relasyon an pa t fèt twò lontan. Donk, e Tètè se yon timoun ki te renmen al legliz, donk jou maten an lè l pral legliz, kòm nou konnen depi de moun renmen, l ap toujou, depi mennaj la, depi l wè mennaj la sou fache, l ap toujou jere yon fason ke pou mennaj la pa fache. Donk se sa t rive, epi nan maten lèske l deplase a, epi moun yo te gentan konn sa ke yo gen pou fè, epi yo tou kenbe l. Men pa rapò konnen gen kouzin, paske le pli souvan timoun nan konn renmen, li gen dwa pa di w sa, men l ap jwenn yon kouzin, yon zanmi kanmenm, l ap fè wè foto mennaj li, l ap fè wè foto ke moun ke l renmen ansanm avè a. Donk se kouzin nan yo tou ke moun li konn ap fè wè foto a, li konn ap pale ansanm avè l, konn ap di se yon moun ke l renmen anpil, alò ki fè nou wè ke men kiyès, men kay kiyès ke Tètè t ale, men ak kiyès ke moun li te renmen. Kilè n te aprann ke Obed Kiki te bay Sincère yon, swa nan yon konprime, nan yon ji pou l te bwè, pou l te. N aprann sa avan kidnaping nan oubyen aprè? E Tètè te gentan, mwen m te gen yon madi, m te vin demoute vin kot Tètè, paske m pa t janm wè Tètè, m vin kot Tètè, m te vin pote yon bagay pou Tètè. Kounye a, lè m fè tout tan la anwo isi a la, m pa janm wè Tètè. Nan demen maten, Tètè rele m, li di, ou te vin kote m wi? M di, bon, m vin kote w, m pa wè w. Li di, a, m te sòti, men l pa di m kote l ale. M te sòti, e lè m vini, kò m kraze. Men l pa di m, se annapre ke m pral konnen se ti konpè a ki te ba l yon bagay, epi ki te fè kò Tètè, ki te, Tètè te soule, epi ki te fè Tètè lè l vini an, li te tou gaga tou li menm, li pa ta rive. Donk, men m pa t gen tan, m pa t poze l okenn kesyon paske m pa konnen Tètè konn, se yon timoun ki konn al yon kote ki lwen. Nou gen bòn relasyon avèk fanmi Kiki, Obed? Non, nou pa konn okenn anyen de fanmi Kiki, anyen. Alò, selon ou menm, se ta yon krim pasyonèl ou dimwens yon, alò, Kiki ki opere pou kont li oubyen nan avèk yon gwoup gang nan kapital la ou dimwens an pwovens? Bon, sa n pa ka di l. Mwen, m pa ka di l konsa. M pa ka di l, m pa ka di l ni l opere pou kont li, m pa ka di l konsa. M pa ka di l konsa. M pa ka di l konsa. Ou gon mesaj? Donk, mesaj ke n ap voye, se ke n ap di Leta ayisyen pran responsablite yo. Paske zak ensekirite sa, sa k pwomèt la, la gen dwa se Tètè jodi a. Men demen n pa konn kiyès li va ye. Gen moun ki gen dwa ap kritike se ke sa pale. Gen moun ki pale byen tou, gen pale mal. Donk, men pa gon jèn moun, pa gon jèn fi, sa gen sa, sa ta pou sa, sa te ka rive pyès, e te ka rive nenpòt moun. Donk, n ap di Leta ayisyen pran responsablite. Bon, jis avan w ale, gen yon enfòmasyon k ap sikile sou radyo ou dimwen sou rezo sosyo yo ke Evelyne Sincère te gen 2 kont moncash e 2 kont moncash sa yo, yo elaji. Ou gen enfòmasyon sa? Non, nou pa konn bagay sa yo. Nou pa konn bagay sa yo. Paske pandan moman la, pandan Tètè mouri la, w ap jwenn anpil moun ap fè difamasyon. Konbyen telefòn? Anpil moun ap fè difamasyon. Tètè te gen yon sèl telefòn. Yon sèl telefòn. Dakò, mèsi. On fwa, ankò yon fwa m ap reyitere e mesaj mwen an oubyen apèl mwen an avèk Polis Nasyonal Dayiti e ke nou bezwen, nou gon komisarya ki tou prè nou la, Pòtay Sen Jozèf. Nou ka toujou remèt misye Pòtay Sen Jozèf nou vle. Men, e nou di sa, nou di sa, nou p ap remèt misye pou yo asasinen l sou kont nou. Paske M ap repete l on milyon fwa, Dieu seul sait konbyen fwa ke bagay sa pèsekite lespri m. Paske tout nèg nan Jenèf an fanmi alye manyen youn manyen tout, nou tout gen pitit fi. Krim odye, krim sal sa, nou wè moun ap pran pou yo politize a, e ke fòk demwazèl lan, Evelyne Sincère, fòk pou on fwa, e ke laverite etabli fò manzè jwenn jistis li. Li lè pou n vin pran dosye, ap fè dosye fè politik. Men jenn gason an la, e pou misye vin devan lajistis. Si e mwen ki te ba l fè yon zak, si e Jenèf an fanmi alye, manyen youn manyen tout ki te ba l fè yon zak, nou t ap tou pran misye la, nou t ap touye l, nou pa t ap kite kò a, moun pa t ap jwenn kò a. Lè konsa kounye a nou pa t ap kite okenn prèv. Pa gen moun ki egare. Pa gen moun ki egare, nou pa t ap kite okenn prèv. Men, kòm nou konnen ke nou klè a konsyans nou, kòm Jenèf an fanmi alye, manyen youn manyen tout, konnen misyon nou se goumen kont krim sal sa yo, pou nèg pa pran pitit moun, tiye yo, vyole yo, nan move kondisyon konsa, kòm nou konn misyon nou se goumen kont sa, e poutèt sa nou arete misye, nou vle remèt li, e n ap remèt li bay lapolis, bay laprès, se pou tout moun wè ke nou remèt misye, nou pa ba l yon kalòt, kounye a lè l rive devan lajistis pou l di si se Barbecue, si se Jenèf, èske misye te fè pati de Jenèf? Paske nou fè tout tan nou sou twal yo, polisye ki panse ke e mwen blaze yo, paske mwen pran misye m prezante devan laprès yo, Men, nou pa t janm wè sou twal la, sou rezo yo, valè fwa ke yo pran foto m e ke yo ap pibliye, y ap atribiye m a yon moun ke m pa t konnen. Se pou la premyè fwa ke m rankontre misye. Jodi a, n ap remèt misye. Nou p ap fè dilatwa. Radyo k kouri ap di nou te voye misye fè zak, epi n ap fè dilatwa. Radyo k ap kouri di sa. Nou p ap fè dilatwa. Ok? Nou p ap fè dilatwa. Kòm pwopriyetè radyo a toujou di l gen bezwen m, m ap ret tann li epi m ap pale avè l. Nou p ap fè dilatwa. Li lè pou bagay sa yo fini nan peyi a. Li lè pou bagay sa yo fini nan peyi a. Nou p ap fè dilatwa a misye. Okontrè, nou poko vle remèt li pou nou pa touye l. Paske nou ka touye l, nou di e nèg Jenèf ki touye l. Nou ka touye l, nou di nèg Jenèf te bat li pou l pa pale. Nou pa manyen l. N ap remèt li bay lapolis, bay lajistis jan l ye a la. Epi e pou laverite fèt Si e nou ki te voye l pou tout moun konnen. Kiki, fò ou ka fè yon ti kanpe pou nou pou pèp la wè ke yo pa manyen w, ni ou pa gen anyen k rive w. Ok. Ou mèt chita, wi. E, kòm ou di, ou t ap planifye ansanm ak fanmi w. Ou te konte rann tèt ou avèk lajistis pou gen limyè k fèt sou dosye a? Egzakteman. E poukisa w pa t fè sa depi oparavan? Mwen te di sa deja nan radyo.